Telefòn nan gèlè. I hope chajè a pa discharge nan telefòn sa. Pou m pa pèdi live la. Ou kwè chajè a pran ladann Bondye. Tèt chaje wi. M pa ka wè kote l di l ap chaje a non. Telefòn nan pa t janm nan chaj, li pa gen chaj. Oh my God. Sa vle di ke nan prizon m ye la. Gade yon bagay telefòn ki mete m nan dyèl. Se nan telefòn sa m ka fè live m pi alèz. Oh my God. Hey! Sa son pwoblèm. Ok. Ah. Ouh, timoun li fè frèt. Li fè frèt bò isi a. Ou konnen se yon gran fanm mwen ye. M t ap pran lari. So li fè frèt. Fò m make sure m mete djakèt sou mwen pou m pa malad, pou van pa vante m nan lari an. Ou konnen yon siperyè Queen Mambo pa yon jwèt. Yon mambo ponyèt, wè djakèt mwen. M fè yon kout Blondedy. Kote l? Kote tikèt la? M fè yon kout Blondedy. M fè yon kout Blondedy. M fè yon kout Blondedy. Se yon kesyon de etikèt, etikèt. Calvin Klein. Pou pa konn se kèk ranyon k sou mwen la. Pou pa konn se kèk ranyon djakèt ki sou mwen la. Fè yon kout Blondedy. M ap chèche kouto pou m koupe l, m wè m pa ka koupe l, m di bon. M ap fè yon kout Blondedy, m ap tou pran boul bòlèt ladan l tou. M ap pran boul la ladan l. Fò m pran boul la, paske ou chache kouto pou rache bagay la, ou pa ka jwenn kouto. Blondedy m tounen kounya. M pa ka ri tande timoun. M ap chèche kouto, m prese. M tou sot. 600 moun nan 15 sèkenn. Moun yo t anvi wè manman lavi. Gade kwa manman bwa resan l update nan. Gade yon lavi mesye. Lè m plen moun se lè sa m okipe m pa ka moute live. Ou wè lavi sa? Lavi pa tchwe tèt ou pou lavi tande. Lè m plen moun k ap gade m pou m vin kale kò mwen m ka moute live. Tèlman m bizi wi. Mwen ka moute live vre. Hey, sakrifis m fè la wi pou m vin la. M pa menm ka rete non. M pa menm ka rete tèlman m bizi. Mwen bizi. M pa janm bizi konsa nan vi m depi m nan Facebook. Se premye fwa m konnen m bizi konsa. Pou jan m bizi nan moman la. Èske w konprann? Pou m soti, pou m al soti avèk mesye a, pou m al fè yon ti manje breakfast le maten, enhen, se gwo koze. Se gwo koze paske fò m bay mesye yon ti tan pou m ale nan restoran avèk G-Wagon pou m pake devan restoran an, epi pou mari m ouvri pòt machin nan pou mwen, pou m desann, epi pou blan je vèt ap gade yon nwa k ap desann nan G-Wagon. Pou yo ka di m how you doing? Pou machin yo voye tchwe m Ayiti a. Pou machin yo voye tchwe m nan. Yo di m p ap gentan jwi li ap tchwe m. N a wè sa. E menm lè m ta mouri se pa nou k ap jwi l. Pitit mwen, mari m k ap jwi l. Sa vle di ke lè w tchwe yon moun pou sa moun nan genyen, li p ap vin jwenn ou. Li pral jwenn pitit li oubyen mari l. Yonn nan yo. Enben sa vle di ke, sa vle di ke se westay. Se westay, w ap westay ou nan yon seri de bagay. Oh, timoun yo share live la paske m reyèlman santi ke m vle pati ankò, m pa konprann anyen, e m bizi, e m gen plizyè telefòn kounya. M sot gen 2 telefòn ankò, ban m montre w. Telefòn, pou m al ouvri Zelle ankò nan lòt biznis akawont, paske Zelle la gen pwoblèm nan lòt, tande pou touche yon nonm de kòb, yo a ou tou. Nou pral ouvri yon lòt ankò. Telefòn, iPhone, men sa yo sot ban mwen maten an la pou free nan metwo. Ou antre yo ba w yon ling, yo tou ba w telefòn nan pou free. That's good. On piyay. Lè fini ankò, ban m moutre w ankò telefòn ankò pi rèd. Tèlman m sou biznis semèn sa la, m gen anpil telefòn. Sa vle di ke lè yo konprann pou yo bloke m nan biznis sa, m lage yon lòt biznis atè. Se 2 biznis mwen genyen. Sa vle di ke mwen, tout sa yo gen nimewo ladan yo. Tout sa yo gen nimewo ladan yo. Talè ban m moutre w. Sa se kado yo te fè m kado l nan T-Mobile kòm gift. M a fè live ladan l. Li gen nimewo ladan l. Yon Samsung ankò. Yon iPod. Ok? Sa vle di ke sa k fè m pa moute live la ladan l la, se paske mari m nan poko download Facebook ladan l. So l ap vini pou l fè sa pou mwen. Sa vle di m gen plizyè. Mwen gen tout jan nèt pou m fonksyone nan moman, se yon businesswoman mwen ye. Businesswoman pa nan rans. Sa k fè m pa etire ti mobil lan, paske lè m Ayiti m gen apèl dirèk, Metro pa fè sa. So m pran sa yo pou biznis Zelle avèk Cash App. Avèk lè m nan lari tou, Miami tou pou m ka live fasil. Epi m kite ti mobil la pou lè m Ayiti pou m gen apèl dirèk, paske Metro pa fè l. Paske se yon prepaid account Metro ye, ti mobil lan se sou sosyal mwen, yo ka voye m Ayiti dirèk pou m pale avèk pèp la. Sa vle di ke m plen telefòn, tout se pou manbo a. Se sa m t al regle maten an. Just this morning. So, unfortunately, kote m ta pral ouvri account la, yo pa ouvri samdi. So, m pa konnen kijan mari m nan ap fè ouvri li, I don't know. Paske mari m nan pa janm off. That's crazy. Ah, e mari m nan k pou ouvri l pou mwen paske biznis m ap ouvri an, m genyen an se non l ki sou li. That's crazy. Sa vle di ke anpil bagay, m gen ti zoranj mwen la. Kote, kote kouto a? Mezanmi, m sezi konsa, m atake menm nan kouto. Ti zoranj mwen pou m pran ti kalsyòm mwen. M kon, oh, m te konn se mandarin li ye, wi. No, I don't want it. M pa gen kouto pou m kale l, m pa ka kale l ak kouto tab. Si se mandarin nan, m t ap just do it with my hands. Okay. I will eat it after. Let me drink some water. That's easy for me. That's enough. Bonswa, bonswa timoun manman lavi yo. Yè m te mete yon ti bagay pou nou sou paj la. A la minit ke mwen dòmi, espri a di m konsa ke yo fè entèpelasyon sou non m, yo voye travay sou non m avèk tout pitit mwen an. So m konnen e the best thing pou m mete boul la. Moun sa ki te fè travay sou non m nan, believe me, kwè nan mwen. L ap retounen nan bouda w. Paske m pa achte kredi nan men pèsòn. M pa dwe pèsòn. M bay tout moun respè. Lè mwen kontra a moun, m bay moun lajan devan dèyè. Si m gon bagay m te gen pou m ban yon moun oubyen m ka bliye. M se yon fanm ki gen wi a non paske aprè anivèsè m nan m tèlman bizi, menm anivèsè pitit sè m nan m pa chonje. Li voye foto yo ban mwen m poste yo kòm modèl epi te tan fèt pitit la m pa t konnen. Tèlman m bliye. M tèlman ap resevwa yon volim kliyan, sa ka koz mwen bliye si m gon dizon avèk yon moun. Si m gen dizon avèk yon moun, pito moun nan ta chache wè m pito, paske se bliye m bliye. M gon ti pwoblèm semèn sa, si m pa ekri yon bagay m pap sonje, twòp moun ap rele m, mwen tèlman bizi, mwen tèlman okipe, mwen tèlman update, mwen tèlman resan, m oblije pa ka kenbe tout bagay nan tèt mwen. You understand what I said? So that's mean, it's not my fault. Menm lè nou di m pa pale anglè, m ap toujou pale anglè. Paske bouch nou pa pral vin kontrarye m, m pa fèt nan peyi blan an. Okontrè, depi m lage l anglè a devan dèyè, blan an konprann li. Paske m al labank la, lè m al labank m al nan account mwen an. Lè blan je vèt la voye je nan account mwen, klik! Li wè yon fanm nwa, yon black, ki ouvri yon account 2 zan, gen tout lajan sa a. 2 zan account, gen tout lajan sa a. Se kòfi l ofri m. Mwen menm ki pa vle pou yo pete fyèl mwen pou yo pran lajan nan menm, mwen di I don't want. They don't say you don't speak English to have kind of money like that. They don't say, oh, you don't speak English, where you get the money from? No. Money not based from the English. Money not based from the language. Money based, you work, you make money. Nan bon kondisyon. Money an legal. Yo vle lajan pou legal. Not illegal. They don't ask you if you speak English, where you get the money from. You stupid Haitian people. You think you can put me down? And God put me up? And I will let you put me down? You motherfucker! You, oh! On bann timoun manman lavi yo k anba live la. Byen pran nou. Byen pran. M chita m ap ri wi lakay mwen. M fin trase plan an kòman m ap fè bagay la m ap ri. Ou panse gen moun ki nan kan ou ki pa t konnen sa m pral fè? Of course yo konnen, yo kenbe sekrè. Yo ta pral rele yo di yo. Eske Blondedy te konnen? Non cheri, m ap trase plan lakay mwen pou m defann mwen. Nan ki pala Blondedy m te ye? Blondedy s on timoun li ye, lè l vini pou m kole men l a Lovamix. Lè l vini kole men l a Lovamix. Sa se tras manbo similòm li ye cheri. Y ap prese pou yo fè l vini pou l vin gate fèt la, m di bon, pliske yo atake m nan sans sa, m ap pran Lovamix. M ap pran Lovamix. M pa vle mete linèt mwen dwat. Paske gen de dosye w ap drese, e pou linèt ou kwochi. M pral rele moun, m al di moun pou di non manman lavi don't do that. Ou t ap ri m. Ou t ap ri m. E lè, m kwè nou di m pale anpil. Epi nou pa t konnen. E pa t gen moun ki te konnen. E vre, m pale anpil. E tout koze m pale. Ala de koze mesye wo.